lè kounye a vin gen goudougoudou, tout lekòl Pòtoprens, inivèsite Pòtoprens, yo pran gwo chòk. Kolèg mwen yo dan FLA, Fakilte Lengwistik Aplike, yo te pran yon gran chòk. Pierre Vernet, ki te yon bon kolèg, vin mouri. Te gen prè de 200 moun, anpil pwofesè ki mouri dan FLA a. Mwen te santi ke kòm Ayisyen, se yon moman ki te pwopis pou nou eseye, pandan n ap rebati lekòl ann Ayiti, pou nou rebati tou sistèm edikasyon ann Ayiti. E lè sa a, m vin jwenn yon gwo koudmen pami plizyè kolèg MIT ki konprann lengwistik, ki konprann edikasyon. Youn ladan yo se Vijay Kumar, ki te direktè Biwo Teknoloji pou Edikasyon nan MIT. Nou deside pou nou pral mete tèt nou ansanm pou nou eseye kreye yon nouvo sistèm inivèsite, yon nouvo sistèm ansèyman ann Ayiti ki ka sèvi avèk rezilta rechèch modèn, ni sou edikasyon, ni sou lengwistik, ni sou teknoloji. Paske pwojè a, li chita sou twa prensip fondamantal ki syantifik. Se, premyèman, lefèt ke lè yon timoun ap aprann nan lang li, lang matènèl li, kit se fransè, kit se kreyòl, kit se nòvejyen, kit se fenlandè, timoun sa a, non sèlman li ka aprann pi byen lekti a ekriti, men li ka aprann lòt lang pi byen tou, li ka aprann matematik pi byen. Sa se yon verite fondamantal nan syans edikasyon. Dezyèm verite fondamantal nan syans edikasyon, se lefèt ke lè yon timoun ka patisipe nan sa l ap aprann nan, li ka ede nan bati pwòp konesans li, timoun sa a aprann pi byen. Kounye a, verite sa a, sou opwennvi edikasyon, kote timoun nan aprann pi byen lè l ap bati konesans li, avèk verite lengwistik, ke lang matènèl timoun nan ede pi byen, yo konbine paske timoun nan pa ka patisipe si li pa ka aprann nan lang ke l pale a. Donk kounye a, mete sou de bagay sa yo yon lòt verite fondamantal ki se kijan teknoloji li menm ka ede pwomouvwa aprantisaj aktif. Nou vin mete twa bagay sa yo ansanm, teknoloji, pedagoji avèk lengwistik pou nou kreye baz fondamantal inisyativ MIT Ayiti a. Pwogram MIT Ayiti a, se yon ranfò, se yon, kòman mwen ta kab di sa, se yon koulwa ke elèv ann Ayiti genyen pou yo kapab rive konprann matyè ke pwofesè yo ap anseye, jan n di l nan syans yo, pa egzanp, matematik, fizik, e byochimi, pou yo kapab rive konprann konsèp sa yo, diferan konsèp yo, pi byen, paske se de lojisyèl ke nou aprann manipile e itilize kreyòl pou nou eksplike elèv yo bagay sa yo. Donk, se yon pwogram ki ap fè pale anpil de li aktyèlman nan peyi Dayiti, e tout elèv temwanye ke aplikasyon leson MIT yo pote amelyorasyon nan sistèm edikasyon peyi a. Depi premye atelye ke inisyativ MIT te òganize nan lotèl Plaza Pòtoprens, mwen te patisipe kòm aprenan nan premye atelye. E mwen te toujou okouran de dezyèm, twazyèm, katriyèm, jiska senkyèm atelye ke MIT te fè ann Ayiti. E mwen te toujou jwenn ke se te yon bon inisyativ paske lè m te patisipe nan premye atelye a, e mwen pa te trè enbi de pedagoji patisipativ ke yo te anseye nou nan atelye sa a. E pa apre, mwen te ale nan inivèsite Florid swiv yon seminè sou la pédagogie universitaire. Donk mwen vin rann mwen kont de tout enpòtans ke pedagoji inivèsitè a ye pou tout anseyan ki nan inivèsite, e an patikilye nan inisyativ MIT a, yo aprann anseyan yo pou yo travay an kreyòl, e sa ap ede anpil fòmasyon jèn yo, paske nou konnen tout difikilte ke etidyan nan peyi isit genyen akoz de lang fransèz la ke yo pa metrize, li difisil pou yo reponn kesyon, li difisil pou yo eksprime yo, yo pa fò nan redije tèks. Donk, Sa koze anpil pwoblèm nan fòmasyon inivèsitè yo. Sa vin fè ke lè yo vin pwofesyonèl, yo manke sans pratik, yo manke imajinasyon, paske fòmasyon ki fèt an fransè a, li pa fin dakò avèk e mantalite e metriz ke moun yo pa genyen de lang fransèz sa a. Alò, si nou rantre nan lojik inisyativ MIT mande pou yo ta korije ansèyman an lè nou vin fè li an kreyòl, sa ap pèmèt elèv yo pi byen konprann, sa ap pèmèt yo vin pi pratik e m panse ke se yon trè bòn inisyativ e mwen menm mwen eksperimante sa ke inisyativ MIT mande pou nou fè, pou fè ansèyman an kreyòl, e m wè sa, mwen vin wè ke li pwofitab pou etidyan yo, y aprann pi vit e pi byen. Inisyativ sa a se yon inisyativ ki pèmèt ke chak anseyan ki vini fè de kabès. De kabès nan ki sans? Premyèman, li ba nou posiblite pou ke nou jwenn de lòt metòd ki kapab pèmèt ke elèv nou yo oubyen etidyan nou yo vin pi fò, pi konprann, pi avanse. Men tou, li ban nou de zouti tou, ki pèmèt ke nou, lè nou itilize zouti sa yo, li pèmèt ke elèv nou yo, yo jwenn plis, yo vin gen plis kapasite pou yo konprann sa ke nou menm nou vle anseye yo. Wi, nan inisyativ MIT Ayiti an, nou pran pou nou e fè fòmasyon pou pwofesè ayisyen yo e nan nivo syans yo, ke nou ta vle pote sipò nou e pou nou ede yo, epi ede yo avanse, pote materyèl pou yo, epi fè yo itilize konesans pa yo tou pou yo devlope materyèl pa yo, epi pou yo kapab fè edikasyon Ayiti yon bagay ki vin pi bon. Kou yo ta dwe fèt nan lang kote timoun nan pi kapab eksprime l. E jodi a, nou konprann byen ke lang ke timoun nan plis ka eksprime l, oubyen etidyan plis ka eksprime l, se sitou an kreyòl. Mwen menm, mwen pa, mwen fè kou alafwa an kreyòl e an fransè. E sa pral depann dèfwa de sitiyasyon an. Pa egzanp, si se T2 ke w ap fè, egzèsis yo se an fransè yo ye, ou fè yo an fransè, ou li yo an fransè. Men dèfwa, malgre egzèsis yo an fransè, konn gen dè esplikasyon se an kreyòl pou pote l, e pou elèv la oubyen etidyan an li menm li kapab asimile kou a. Donk mwen m panse ke fòk nou ouvè a kreyòl la, paske si nou kite kreyòl la dèyè, nou kite l epi n ap avanse nan lòt bagay, li p ap bon pou nou. Fòk nou ouvè a kreyòl la e sa ap pote plis konpreyansyon pou nou. Piske lè w ap anseye, sa ou menm, lè ou nan yon klas, sa y ap di a, yo di l an kreyòl, ou pa bezwen tradui l ankò. Donk, enfòmasyon an tou rantre nan tèt ou, ou tou konprann li. Alòske si se an fransè yo di l, fò w ap chache ekivalan kreyòl la, lè sa w fè de travay pou mwen menm. Sa, efektivman, se yon tole ki ap fèt tout kote nan peyi a. Ou jwenn anpil moun ki ap dirije jounen jodi a fakilte oubyen gwo lekòl yo. Yo se de moun ki pale kreyòl, men ki pa metrize fason yo ekri kreyòl. Se deja yon barikad ke moun sa yo, yo genyen. Tankou dènyeman, m t ap pale avèk pwofesè DeGraff e ke m te di l, ki rezon ki fè moun ki nan tarif laj pa l, m pa jwenn tout kapab rive pale e ekri kreyòl. Bon, li t ap eksplike m ke sa a chita sou aplikasyon an ke moun yo pa genyen, yo pa gen abitid lan. Se youn nan rezon ki fè sa. E ou vin jwenn anpil direktè lekòl jounen jodi a, e pwofesè tou ki nan tarif sa, yo kont itilizasyon lang kreyòl la. Se pa ke yo gen yon pwoblèm avè l. Si w ta rive lakay yo, w ap jwenn se kreyòl yo pale. Poutan, kou yo rive lekòl la, yo pretann ke se fransè y ap pale. Konbyen nan elèv y ap anseye yo e ke yo rive konstate lè y ap pale fransè, lè y ap fè kou yo an fransè e ki rive patisipe tankou si yo t ap fè l an kreyòl? Nou menm nou fè eksperyans lan e nou rive wè. Se tout bon vre, lang manman w ak papa w la, se li k kore edikasyon ke w ap resevwa a. La nou pral pale de lwa Hooke. Alò, dabò, n ap prezante leson an epi aplikasyon. Kijan n ta aplike leson an nan yon sal klas, ok? Lwa Hooke se yon lwa ke timoun yo wè depi nan klas twazyèm. Men yo sèlman konn fòmil lan, yo konnen l pa kè, e ou menm kapab fè egzèsis sou li. Men yo pa janm konprann kisa l ye ou kisa yo kapab fè avè l. Alò, nou te bay tèt nou objektif, nou menm, pou nou itilize lwa a e pèmèt ke se pa nou k pral esplike timoun yo sa yo fè avè l, men fè yo fè yon travay epi nan travay la, y ap konprann sa yo kapab fè avèk lwa a. Mentnan la, nou te defini objektif yo, paske dabò objektif la pou èt ke nou kondui, sa vle di nou gen yon liy ke n ap swiv pandan klas la. Youn nan pwoblèm lang lan, ki se, m wè li soulve anpil, vre, ke moun panse fò ou ta pran yon lang ki pa pa w pou w ta aprann. Men m kwè li pran plis tan lè ou pral reflechi nan yon lòt lang, epi pou ou vini pote apò, sipò, epi tout konesans ke w te aprann depi w tou piti, kounye a pou w al transfere nan lòt lang, apre sa pou w al revini avè l ankò, kounye a pou w al devlope ansèyman. Kote ou pa mete etidyan alèz, youn, epi ou fòse l pou l ap reflechi si l fè fot nan lang sa a oubyen si l pa fè fot nan lang sa a, ki yon bagay ki souvan mete etidyan yo anba. Men m wè nan sans pa nou, e ke nou itilize lang ke elèv la te deja pale, e lè konsa ou fè mwens travay pou kapab fè l monte pi devan. Lè inisyativ MIT Ayiti reyisi, lè li montre ke nou ka fè syans de pwent, kit se fizik, kit se chimi, byoloji, matematik, lè nou ka fè yo an kreyòl, nou fè kreyòl la monte sou tab yon jan ke li pa janm monte sou tab anvan. Paske nou montre ke nou ka pwodui, nou ka devlope konesans de pwent dan lang nasyonal nou ke tout Ayisyen pale. Sa sa vle di? Sa vle di ke kounye a, kreyòl la ap vin gen yon kapital kiltirèl, yon kapital ekonomik ke li pa t janm genyen anvan. Donk kounye a, si n ap gade istwa peyi a depi 1804, nou wè ke franse a, se li ki te toujou gen plis kapital kiltirèl, plis kapital entelektyèl, plis kapital ekonomik. Ki fè ke anpil timoun, manman yo ap peye gwo lajan pou yo, papa yo ap travay di pou yo voye yo lekòl, lè w mande yo kisa yo vle pou timoun yo aprann, premye sa yo di w, yo di w franse. Alòske, anfendkont, franse a se sèlman yon pati nan konesans, se pa tout konesans. Nou pral montre ke kreyòl la gen pouvwa pou pataje konesans avèk tout moun nan peyi a. Sa sa pral fè, sa pral pèmèt tout timoun, kit se timoun Lagonav, kit se timoun Tomasen, timoun Fèmat, yo tout ap gen chans pou yo jwenn bon jan konesans nan lang ke yo pale a, lang matènèl yo. E sa sa pral fè, sa pral demokratize edikasyon ann Ayiti. E mo sa, se pa yon mo ke m sèvi avè l alalejè. Se sa l pral fè. Li pral kraze baryè ki t ap anpeche majorite timoun nan peyi a jwenn edikasyon de kalite. Donk, mwen kwè ke sa, sa l ye, se yon chanjman de paradigm ke anpil moun pa dispoze pou yo fè l, paske yo konnen ke yo jwenn pouvwa yo dan lang franse a kòm baryè ki anpeche pitit sòyèt la jwenn bon jan konesans. Epi m wè ke Ayiti kapab, paske mwen panse a anpil solisyon pou peyi m, e m gen lòt zanmi tou ki nan syans tou, yo panse a solisyon pou peyi a, kote yo kapab fè lè choz mache pou Ayiti ka chanje, ni nan domèn enèji, ni nan domèn, nou ka di, nan nenpòt domèn ke n ka panse ki syantifik, nou kapab fè yo nou menm. Se tèt nou pou mete ansanm epi sa ap mache. So, when we think about active learning, Lè n ap reflechi sou aprantisaj aktif. Remember, that's defined as hands-on, minds on. Donk nou sonje, sa vle di ke lespri ou limen, w ap manyen. And so when we're looking at the ICAP framework that we talked about yesterday, Lè nou gade EFAP la, which thinks about active learning in terms of what students are actually doing, Ki panse a aprantisaj aktif la an tèm de sa elèv la ap aprann. And the level at which they're engaged with the material. E nivo angajman yo ak materyèl la. All three of these levels are really active learning. Twa nivo sa yo se nivo aktif, donk aprantisaj aktif la. Okay. When students are passively engaged, they're not very active, right? They're sitting and listening. Lè elèv la chita nan klas la ap koute, li pasif, pa gen okenn angajman k ap fèt vrèman. When they're actively engaged, they're physically manipulating the material in some way. Lè angaje, aktif, lè yo gen angajman aktif, sa vle di ke y ap manipile, y ap manyen materyèl la. When they're constructively engaged, they're generating information. And a very important thing that I neglected to say yesterday was that they're producing a product. Lè yo nan nivo fabrikatif la, sa vle di ke yo gen angajman ki pèmèt yo kreye yon pwodui, sa vle di ke yo fè yon bagay yo menm. So they create a product that you can see, like answers to questions or a diagram or something that you can see that shows they've generated information. Donk, nan nivo sa, se yo ki kreye, swa yo ba w yon solisyon, yon repons a yon kesyon, swa yo fè yon desen ki montre w yon dyagram, swa yo ba w repons a yon bagay ke w te mande yo, men se yo ki kreye yon solisyon. And the key characteristic of a constructive level of engagement with a constructive activity is that they generate information that you've not given them. E sa ki enpòtan pou nou sonje avèk nivo fabrikatif lan, se ke elèv la kreye yon pwodui avèk enfòmasyon ke ou menm ou pa t ba li. So they've processed the information more deeply and they've made some inferences and thought about what possibilities might exist if you changed parameters, those types of things. Sa vle di ke elèv la, li reflechi sou done ke w te ba li a, men li menm, li vin ale pi lwen avè li pou li kreye yon bagay ki sot nan sa li konprann. If students are doing an interactive activity or engaged at an interactive level, they are being constructive with someone else. Donk, nan entèraksyon, nivo entèraksyon, elèv la ap fabrike yon bagay, li kreye yon bagay avèk yon lòt elèv. Donk, gon echanj nan nivo sa. And remember, the only way this is successful is if students are going back and forth, exchanging information and having each other create information. E sèl jan pou nou gen siksè nan nivo sa, se si elèv yo ap fè yon echanj, si yo pataje youn lòt enfòmasyon. Okay. Paske se pa enfòmasyon yo menm ki gen pwoblèm, se jan yo bay enfòmasyon yo. Donk avèk aktivite sa, fòmasyon ke MIT ap pote ansanm nan mouvman MIT Haiti, sa ap pèmèt ke enfòmasyon ke nou te konn pote bay etidyan oubyen elèv yo, nou jwenn de fason ki bokou pli enteresan e itil pou pote enfòmasyon sa yo. Lè sa a, nou menm tou, n ap benefisye. Poukisa? Paske elèv yo, lè yo reyisi, lè yo pase, lè yo avanse, se benefis pou ou menm ki te anseye yo, paske ou wè travay ou an, li pa an ven. Si nou bezwen plis toujou, a règ sa yo toujou vini kout, nou ka mete yon tep pa anba yo. Epi nou fè yon fason, men fò li egzakteman pou lè boul n ap itilize a pase, pou l pase, pou l pa kreye erè, a wè, erè ke n pa ta vle. Epi nou ka mete yo yon bout bwa konsa oubyen yon bagay konsa. Epi ou trepe li, ok. Mwen vrèman enpòtan e pou fè laboratwa, paske nan fizik, li toujou bon pou elèv la wè sa l ap manyen an. Si w pale l de yon bis, si l pa janm wè sa k yon bis, e l ap rete yon bagay ki abstrè pou li, menm si ou panse fizik pa vrèman abstrè, lefèt ke l pa janm wè yon bis, nou ka di sa banal, men si l pa ta janm wè yon bis, l ap rete nan monn abstrè pou li. Li toujou bon pou n pote materyèl yo, tout otan ke n kapab. Si se demonstrasyon k ap fèt, oubyen si se yon lab k ap fèt dirèkteman, kote elèv la kapab manyen materyèl la, epi li kapab wè fenomèn yo k ap fèt devan l, epi si w di l ke fenomèn sa a se tèl bagay, li di, a, m te gentan wè l fèt. So, sa gentan ba l yon avantaj ke li pa t ap genyen e ke si li t ap sèlman ap gade ekwasyon epi eseye panse a kisa ke yo ye nan lavi li. Fizik la mande sa, fò, e sa ke mwen ankouraje pwofesè yo, tout fason ke yo kapab, pou yo mete kèk ti demonstrasyon nan sa y ap anseye, konsa elèv la ap pi maton nan sa l aprann. Anfèt, nou te itilize zouti, bagay trè senp, tankou resò, règ, wòch, menm telefòn etidyan yo, nou te fè vini avèk yo, vini pou vini peze. Nou te itilize fèt la tou avèk òdinatè nou ke nou te pote, menm si pa t gen lòt pou pèmèt tout etidyan yo patisipe sou òdinatè, men nou pral wè kòman anbyans lan te ye pi devan. Te gen yon premye pati ki te dirije pa mwen menm, kote ke nou t ap fè diskisyon anvan klas la, kote nou te poze kesyon sa yo, Kisa n kapab fè avèk yon resò? Epitou bay elèv yo posiblite, yo menm pou y ap di tout kalite bagay ke l kapab fè avèk yon resò. Abdias li menm te gide pati ki gen pou wè avèk mezi yo. Elèv yo deplase, kite chèz yo, vini pran mezi yo, tout sa yo, foto yo ap di nou kòman sa te ye egzakteman. Yon egzanp konkrè, si w vle, nou toujou pwone pou nou itilize bagay ke elèv la aprann sèvi deja, tankou li gen dwa yon bouchon kola, li gen dwa yon sèk si elèv la te konn woule sèk, li gen dwa jis ti fil ki mare nan yon wòch. Sèlman sa yo etidye ke sa l pral fè a, li p ap danjere pou moun ki bò kote l lè l ap fè l la. Apre sa, nou konn mare fil epi nou woule yo. Nou fè elèv la wè ke gen yon fòs k ap rale l, fè l ale tou won. Ki sa nou rele mouvman an wotasyon an. Epi lè sa a, kounye a la, lè w antre nan akselerasyon ki ale nan sant lan, li gentan wè l deja. Donk nou gen ekwasyon mouvman yo ki la. E pwofesè a te deja eksplike ke tansyon sa a li dekonpoze sou de aks yo. Donk sur l'axe des abscisses ki ba nou T sinus alpha. Sa se fòs suivan e orizontal ki balanse ansanm avèk nòmal e non, non, se avèk fòs fwotman. Ok, T cos alpha mwens F sinus alpha. Se konpozant sa n ap pale la. Ok. Alòske suivan e laks Y, nou gen T sinus alpha, konpozant lan. E answit ki balanse avèk nòmal e pwa, ke nou sa note W. Donk, sòm fòs tòday ke nou fèk tande la, se mwens R e F reyon an, gran reyon sa, pa ki Fwotman an. Pwovoke pa fwotman an e ki vire nan sans trigonometrik, nan sans aiguille d'une montre, ke nou menm nou note negativman, e lòt B a pa tansyon an ki vire nan sans opoze ki vin bay siy kontrè sa. Donk, il suffit ke nou ranplase Fs isi. Fwotman sa, l ap ba nou T cos alpha. Tandi ke, lè nou ranplase la, sòm fòs tòday yo vin fè mwens R, R, S. Alò, nou n ap tou ranplase F S la pa avè l, ki va fè T cos alpha plis B. M pa bezwen ranplase T a paske m tou wè lè m faktori, mete l an evidans la, T diferan de 0. Yep. T a tou al fè wout li. Egal a 0. Donk, si nou mete T an evidans, nou vin gen T diferan de 0, ap gen tou senpleman ki rete la, mwens R cos alpha, plis B egal 0. Donk, cos alpha, li dwe ba yon ang tèl ke, alpha dwe ba yon ang tèl ke cos alpha egal a mwens B sur mwens R, sètadi sur R. Sur R. Donk, sa vin fè B sur R. Donk, cos alpha se yon ang konsa. Ki siyifi se sèlman jeyometri yoyo a ki detèmine ki ang ki pou fè l. Sa vle di reyon, gran reyon a ti reyon. Se yon prezantasyon konsa ke nou prezante, kote nou montre ke etidyan yo patisipe nan solisyon an, kote pwofesè a tou bay kèk ti touch tou pou ede etidyan an, epi antre anndan gwoup yo, gade kòman y ap mennen aktivite yo, epi jiskaske yo jwenn rezilta yo. Wi, tankou materyèl PVC, nou itilize yo youn pou dekri mouvman wotasyon. Nou itilize materyèl PVC pou nou antre nan fenomèn enèji, ki se yon bagay ki vrèman enpòtan pou Ayiti. Kote nou montre enèji an konsève la, enèji an aplike lòt kote. epi kòman pou transfere enèji a de yon kote a yon lòt. Avèk tiyo PVC yo, nou kole yo, epi nou ranje yo jan pwoblèm nan te deja dekri sou papye, pou l pa sèlman yon desen sou papye, epi nan klas la, epi nou woule yon bab ladan l, epi elèv la kapab wè enèji ki an aksyon. Se pou tout anseyan, lè y ap anseye, konnen se yon pwofesyon ke l ye, ke se sa yo te chwazi, pou yo fè l a tout kè yo. Si yo wè gen yon mankman nan edikasyon an, se pou yo chache wè kòman pou yo korije sa. Youn nan fason ke m ankouraje yo se antre nan apwòch aktif la, ki mande elèv la patisipe nan ansèyman pa l, oubyen nan aprantisaj li, m ta vle di, pou elèv la kapab ale de lavan, ki ap bon pou pwofesè a tou, paske l ap wè rezilta elèv la ki vin reyisi. Pou pwojè sa a finalman ateri a lon tèm, pou se vreman yon pwojè ki dirab, sa k ap rive fèt lè finalman se pa MIT ki pral fè atelye yo. Atelye yo p ap rele MIT Haïti ankò. Se pral atelye ki pral fèt pou Ayiti par des Haïtiens, pour des Haïtiens, en Haïti. Lè sa rive fèt, lè nou menm MIT nou ka jis vin gade travay la, vin admire jan pwofesè ayisyen ap ansenye avèk lang matènèl yo, pedagoji entèraktif avèk des outils de pointe ke yo menm yo pwodui, ke yo menm yo devlope, ke yo menm yo envante. Lè sa a, mwen kwè ke nou ka di ke pwojè a ateri tout bon. E se pou sa ke youn nan pwochen etap ke nou pral eksplore kounye a, an septanm k ap vini an, nou, pami tout patisipan ki te pran fòmasyon nan atelye MIT Haïti yo, gen 6 ladan yo ki te avè nou depi byen lontan, se yo menm ki pran plis fòmasyon nan men nou, e nou santi ke yo rive dan etap kote yo ka kòmanse gen ekspètiz pou yo pwodui pwòp zouti yo. Se pa MIT k ap pwodui zouti pou Ayiti, se Ayiti, avèk akonpanyman MIT, k ap pwodui pwòp zouti ke nou bezwen selon reyalite peyi an. Donk, nou gen 6 pwofesè k ap vin MIT mi septanm. Y ap vin fè 2 semèn pou yo pran fòmasyon nan men edikatè ki maton dan diferan disiplin yo, matematik, byoloji, fizik, chimi, ki maton dan teknoloji pou edikasyon. Y ap vin pran kolaborasyon, y ap vin kolabore ansanm pou yo menm tou yo gen zouti sa yo nan men yo, zouti entelektyèl, wè pou yo pwodui pwòp plan leson yo, pwòp zouti yo, pwòp aktivite yo an kreyòl ki kore a teknoloji.